Bonjou, bonswa, sa lè de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snylander Philo, jan nou ka aple mwen yo, se pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi pou mwen m pote pou nou de telefòn nou ka itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab reyaktive yon nimewo ke WhatsApp li menm li te dezaktive ou dimwens li te bloke. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la pou plis detay. Ok, m kwè ke tout moun la ki te konn ap itilize WhatsApp Messenger te gen yon epòk ke nou te abandone l, nou te itilize yo WhatsApp, GB WhatsApp avèk lòt WhatsApp ki te pi bèl yo. Ebyen, WhatsApp Messenger li menm, li te kòmanse ap bloke tout moun sa yo ki te konn ap itilize lòt WhatsApp. Nan bloke a, gen nan moun yo ki te konn bloke tanporè jiskaske yo retounen sou WhatsApp Messenger ankò. Gen li te konn bloke kont lan nèt lè yo pa vle retounen sou Messenger a. Ebyen, jodi a nou vini pou nou moutre w kijan w kapab reyaktive nimewo sa, paske lè l dezaktive l nèt, ou pap janm ka itilize WhatsApp ankò. N ap wè mwen gen yon nimewo ke WhatsApp li menm li te dezaktive nèt, ki se nimewo sa la, 34 16 00 92. N ap wè si m fè swivan. Nòmalman, sa l di m, Votre numéro de téléphone 34 16 00 92 est bloqué de WhatsApp. Veuillez contacter l'assistance pour obtenir de l'aide. Alò, lè yo di m sa la, yo ban m 2 wout. Swa m anile l, dimwens m al kontakte asistans lan. Lè n al kontakte l, nou pral ekri yon mesaj kote ke pou nou mande l pou l reyaktive nimewo an pou nou. Kijan? N ap prale kote k make description de votre problème. Epi n ap ekri, ok, kote ke pou nou mande l pou l reyaktive nimewo an pou nou. Ok, m ap ekri yon memo, answit se li menm n ap itilize. Nou menm tou nou kapab ogmante kèk nan pa nou an pou nou mande WhatsApp pou l reyaktive nimewo an pou nou, ok. Ok, nou sèlman ekri cher WhatsApp, mon numéro. Ok, fò nou mete aryè kòd lan tou, n ap mete plis 509, ok. Cher WhatsApp, mon numéro plus 509 34 16 00 92 est bloqué. S'il vous plaît, je vous en prie de la réactiver. Epi nou senpman fè swivan. La, y ap ba nou yon lis. Pinga nou chwazi yonn nan lis sa yo paske mesaj sa yo yo tou mete la. N ap wè la l tou mete au sujet des comptes bannis temporairement. Sa se lè ke kont lan li menm li te, yo te di tanzantan, votre compte est temporairement bloqué. Men se pa tanporèman bloke yo di m la, li dezaktive nèt, yo bloke l, mwen bezwen reyaktive l. Ebyen mwen fè anba nèt la ki an vè ki gen ekriti blan ki make, cela ne répond pas à mes questions. Epi mwen fè, mwen tape dwèt mwen sou li. Kounya yo pral mande swa pou nou voye mesaj lan, ok. N ap voye l pa email nou. N ap voye l pa email. Epi nou voye li ale. Apre yon ti tan, ok, apre yon ti tan kounya, yo pral voye di nou apre konbyen tan y ap voye repons pou. Ok, depi ou fin voye sa ba li, l ap voye yon premye mesaj pou ou, pou l fè w konnen ke li resevwa mesaj ou a, men y ap voye yon repons pou ou apre. Epi apre repons la voye pou ou a, y ap tou debloke kont lan pou ou. Se trè senp. Silvouplè, mwen priye nou an gras, pataje videyo a pou lòt moun kapab dekouvri kijan pou yo debloke nimewo WhatsApp yo si WhatsApp te bloke l. Gen moun WhatsApp fin bloke kont yo, se lòt nimewo yo oblije itilize. Ok, se trè senp, ou kapab fè sa trè senp, trè fasil. Mwen te kontan dèske ou t ap gade videyo sa, ki se kijan ou kapab debloke yon kont ke WhatsApp li menm li te bloke. Pa bliye bay videyo a yon like si li ede w, dimwens si w renmen l. Pataje l silvouplè, ou kapab ede nou rive pi lwen. Epi kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou plis. Mwen espere wè w nan yon pwochen videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Tchao!